Hello everybody, it's your favorite chef, Makaya Joe. E pa manje m vin fè avèk nou jodi a, m vin fè yon zen. You guys, m gen yon bagay depi konbyen ane k ap trakase m nan peyi Dayiti. Jodi a m santi fò m pale l paske yè m soulve koze avèk yon agwonòm zanmi mwen. Epi, li fè m wè ke sa m di a se rezon. E yo plizyè wè l, men yo pa pale li, y ap apiye inyorans k ap divage nan vil la depi konbyen ane. Fè yon ti kalkil senp pou mwen. Wè kote m rete a la, pye kokoye fè kenken. Nan lakou m ye an patikilye, yo fè m konnen ke youn nan granmoun ki te plante pye kokoye bò isit yo, li te fè li lè l te gen 14 ou 15 an. Li te plante yon kantite, li menm avèk de twa zanmi, te gaye pye kokoye tout kote nan vil la. Granmoun sa a, ann rele l Mari. Mari gen 11 an depi l mouri. Mari mouri a 81 an. Mari te plante pye kokoye yo lè l te gen 14 ou 15 an, yo di m. E ka Mari sa a, ann pran l pou tout peyi Dayiti. Ann di Mari avèk Jan, depi lèzane 30, 40, 50, te plante yon kantite pyebwa. Kenèp, kokoye, mango, zabriko, zanmann. Zanmann nan menm nan, bon. Pa manyen zanmann nan twòp paske zanmann nenpòt kote w lage li, li menm pou kont li, li pouse li pa gen pwoblèm. Pèp ayisyen m reyalize tout moun toujou fè nou, men nou pa janm fè tèt nou. Nou toujou viktim, nou pa janm fotif nan anyen nou fè. Peyi ap degringole, se Duvalier père, Duvalier fils, se Aristide, se Martelly, se Jojo, kounye a se Ariel, se, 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 se plizyè moun. Yo pa inosan non, anpil ladan yo. Ditou. Yo lwen dèt inosan. Men nou menm tou, sa k ap koule nan venn nou an, sa l ye la menm? Dlo sikre? Pou moun ap pase kaka bò bouch nou chak jou pou nou youn pa janm ka rele anmwey Abraham di sètase, tout se pa peye yo peye nou pou nou pran lari? Humm. Nou toujou viktim nan tout bagay. Kokoye yo rete konsa, yo pa pwodui ankò. M pap di li pat posib zòt yo pat lage yon ti ti voulra sou yo pou nou non. Men ann serye, a laj mwen jodi a, se menm koze a k ap pale toujou depi m te gen petèt 6 ou 7 an. 35, 40 an pli ta, se menm ti chanson an. Kot agwonòm nan peyi a? Kòman fè nou konnen gon pwoblèm nan kokoye yo, nou pa replante yon nouvo plan kokoye? Nou pa plante nouvo kokoye an jeneral. Ke l te pran 10 an pou l pouse, ke l te pran 5 an, ke l te pran 2 zan. Kòman fè tout pwoblèm sa ke nou konnen kokoye yo genyen, nou pa janm deside remete nouvo plan, si se pa moun lakay prive k ap pran 2 3 pye kokoye l mete nan lakay li? Kòman fè nou menm nou pa janm wè li nòmal e konprann byen ke pye kokoye anpil ladan yo gen 50, 60, 70, 80, gen 100 tan depi yo la, pa ka repwodui ankò? On fanm apre on nonb de tan, li pa ka repwodui timoun ankò. Li pa ka fè pitit ankò. Ki diferans ak on pye kokoye? Ak nenpòt ki ab fritye a. Arive on tan, daprè ou menm, li pa fatige? Apre on tan, èske sik de repwodiksyon li pa ralanti oubyen kanpe nèt? Kilè n ap pran konsyans ke kote nou ye a, nou menm tou nou fotif ladan l? Se kesyon sa m gen pou nou jodi a. Kilè n ap reyalize ke wi, menm si gen lòt ti dwèt ki tranpe nan kote n ye la jodi a, men lefèt ke nou toujou gen ti bouch nou bèbè nan bagay ki enpòtan, dan nou nan tout sa k pa gade nou. Je nou wè tout bagay li pa dwe wè. Lang nou pa ret atè. Men bagay ki enpòtan pou nou yo, nou pa janm wè l, nou pa janm pale de li, nou pa janm travay sou li. Si yon jèn jodi a gen 20 an, li plante 20 pye kokoye, nan 10 an ankò, l ap gentan jwi kokoye l wi. E kokoye ap ba l lajan. Si l fè sa avèk zaboka a, li fè sa avèk zabriko a, li fè sa avèk yon pakèt lòt ab fwitye, antre 3 zan e 7 an, l ap gentan jwi l, l ap gentan manje l. Ou konn sa yo di bò isit la? O m wè l plante kokoye, m pa t menm gentan jwi l menm. Men si lòt yo ki te plante tout pye kokoye sa nou gen la a te panse menm jan avèk ou, kisa w t ap jwenn jodi a pou w te bwè? Humm Sispann egoyis nou an, nou rive twò lwen. Inyorans nou an rive twò lwen. Pa gen gouvènman dan le mond antye ki fè anyen pou sitwayen yo. Sitwayen yo mete grenn nan bounda yo, yo kanpe sou de pye yo, yo travay. Yo fè sa yo gen pou yo fè pou yon tak kichòy lakay. Nou menm nan nou toujou ap tann yon sevyè, n ap tann yon redanmtè oubyen m pa konn kòman m ta di mo a non, eskize m wi fransè m pa twò long jodi a, nou toujou ap tann yon papa bon kè, yon manman lavi k pou vin sove lavi nou. Nou pa reyalize sèl moun ki pou sove lavi nou se nou, paske lè grangou a mòde w, li mòde w nan bounda w. M pa konn doulè grangou. Lè m grangou, m grangou nan bounda m. Ou pa konn doulè grangou m. Ok Sa k nan vant ou se li k pa w. Kreye. Sispann tann moun lonje men ban nou. Lavi a pa fèt konsa. Bondye lavi a ba w tout sa w bezwen pou viv. Degaje w kou w konnen pou viv, pou kite pou pitit ou. Ou mèt pa kite pou pitit pa m, men kite pou pitit pa w. E ti koze sa m te gen pou nou jodi a. Panse avèk li.